pa t ap swete pou ladan l, men malerezman ke m ladan l. Depi 18 avril ke m rantre sot Ozetazini, mwen genyen yon demwazèl ke m avè l depi 14 an. Li kite kay la depi 19 avril. Le 20 l retounen, l pran timoun nan, l fè 12 jou deyò avèk timoun nan. Se ke sitiyasyon sa a te lage m nan yon tèt chaje kote ke m fè depresyon, m pa manje, m pa bwè, ke m pa dòmi. So m te vrèman nan sitiyasyon de detrès. M pa t konn kisa pou m te fè. M te chache sekou nan men lapolis, mwen te ale nan pakè. Tout rele yo te rele l, rele yo rele l, sa te anven. Te fèmen telefòn li konplètman. Sa te vrèman enkyete m, paske m ap viv nan yon gwo peyi, m konnen ke kèlkeswa lè kondisyon, pa gen pèsonn ki gen dwa pou yo prive yon timoun, ni manman l ni papa l. Li menm te chwazi fè 12 jou deyò avèk timoun nan, san ke pèsonn pa t konn kote l te ye. Epi, pa la swit, 30 avril, li pran desizyon l ale nan pakè a. Nou diskite sou afè timoun nan. Lè nou fin diskite sou afè timoun nan, mwen menm, mwen pran timoun nan m al lakay mwen, men manmzèl li menm li te kontinye rete kote l te ye a. Timoun sa a, kisa l ye? Yon tifi ou? Yon tifi, yon tifi. Se Anaël Kiara Ernest. Se pitit ou? Se pitit mwen, se yon sèl pitit ke m gen. Epi bon, pa la swit ke timoun nan vin nan kay la, bon li menm li toujou dezète kay la, men sa k ta pral rive yè, se ke, paske mwen menm, m te gen pou m te vwayaje le 20 avril, men piske mwen m nan yon sitiyasyon kote ke m gen yon depresyon tèt chaje, kote ke m, sou le plan moral, m santi ke m pa t ka kanpe, m pa ka kenbe ankò. M di plis ke m rete ann Ayiti, se plis m ap hurt, plis m ap blese, se plis ke sitiyasyon an ap anpire, ap anvenime. De preferans, kite m koupe vwayaj la, olye pou m vwayaje le 20, m te pran desizyon pou m vwayaje jodi jedi 4 me a. Men yè, mwen te vle rankontre l pou yon dènye fwa, omwen pou te ban m yon chans pou n te pale, pou m te di kisa nou pral fè avèk ti pitit la, piske m ap travay Ozetazini depi 12 an, j'ai des avantages ke travay mwen ban mwen. Lanmò se yon bagay ki vini sou pa anonse w. Mwen di si m mouri, pou yo pa pran sa m genyen kòm avantaj pou yo voye nan èv sosyal, mwen di m travay twò di. Epi mwen apwoche manmzèl nan moman an pou m di l konsa ke èske nou pa ta ka fè yon jan, ban m yon huis clos pou 10 a 15 minit pou n diskite paske m pral kite peyi a demen. Manmzèl di m pa gen anyen pou mwen avè w. Si w pa vle okipe l, m pral nan fòm deside. M di bon, ou pa ka al nan fòm deside, bon m avè w depi 14 an, m fè pitit mwen, m okipe pitit mwen. Ou menm, ou pa t pitit mwen, m depanse plis de 60 mil dola ameriken pou m fè w gen yon diplòm an Repiblik Dominikèn. Jiska nos jours, m gen yon lakay mwen la, m lwe yon kay pou 17 mil dola m mete w abite. Pou se pitit mwen pou m ta abandone, m pa ka abandone. M di, I love my baby too much. I cannot give up on her. Se m di sa, mwen menm, m di m renmen timoun mwen twòp, m pa ka abandone l paske se vi m, se idòl mwen, menm jan l se idòl ou a. Mwen di l, ban m, e pa pran m ap pran pitit la, dayè m se yon gason, m ap viv pou kont mwen Ozetazini. Ban m chans pou timoun nan al beni. A, manmzèl pa dakò. Manmzèl rive yon kote, l di, wi, se pou devan l m ap kriye. M di, m p ap kriye pou devan, mwen, m afè bagay sa m bliye l lontan, se afè pitit mwen m ap regle. Bon, lè manmzèl ke pa gen okenn mwayen ke pou nou, paske si nou nan sitiyasyon, omwen dyalòg, se li menm ki pou rezoud kesyon an. M menm rive, m ale nan yon gwo kote avè l. Mwen di konsa ke ou wè sa k pase. Le 6 out 1945, Lèzetazini lage yon bonm sou Japon. Premye bonm lan, premye bonm lan touye 140 mil moun. Dezyèm lan touye 70 mil. M di malgre sa, jounen jodi a, Lèzetazini se pi gwo patnè pwotektè di Japon. M di men pa gen yon sitiyasyon kon moun ye, nou pa ka negosye. Nou pa ka negosye. Mwen di pa gen anyen. M di konsa, dans toutes les situations, il faut toujours laisser une fenêtre pour parler. Elle a refusé catégoriquement. C'est à ce moment, m te nan yon sitiyasyon de depresyon, sitiyasyon de detrès. Nan diskisyon, te gen yon kouto sou tab la, m rale kouto a, m pike l avè l. E ou pa t gen lòt rekou. Se imen nou ye. Gen de sitiyasyon blan rele l ki vin overcome ou, sètadi ke ki depase w. Gon sitiyasyon de detrès, yon sitiyasyon de depresyon e dimilyasyon ke w ap viv. Lè yon fanm kanpe nan figi w, l fin enfimyè, l di w konsa ke mwen menm kounye a se doktè m wè m pa ka wè w. Sètadi ke l ap imilye w devan fas ou. Moman sa m di w lan, tout moun se moun yo ye. Nan moman ke m t ap travèse a, gon sèl moun ki te konn kisa m t ap travèse, l rele Bondye nan syèl la. M pa kwè gen yon lòm o monn ki te konnen sa m t ap travèse nan sitiyasyon dimilyasyon konsa. Se sèl Bondye ki te konnen. Men depi w te rantre nan peyi Dayiti, ou pa t toujou ansanm avè l oubyen kòman l te? Se di ke bagay la vin dejenere la, se aprè manmzèl fin gradye le 28 jiyè 2017. Depi 28 jiyè 2017 manmzèl fin gradye a, m pa moun ki ka pale avèk manmzèl ankò. Tout vèb li konjige se vèb ale, se vèb kite. Mwen m te di m pa t gen pwoblèm ansanm avè w, ka ale. Men m gon pitit avè w, se di ke mwen m avè w, nous sommes condamnés pour parler pour la vie. Alò, rimè k ap di se yon kesyon ADN ki ta di pitit la pa pou ou a, se pa sa. That's not true. M pa fè okenn ADN. M pa fè okenn ADN paske mwen renmen pitit mwen e m te fè manmzèl konfyans e depi si w wè pitit mwen, depi w gade m w ap gade w wè e papa l. Kòm sa syantifikman l pa pwouve ke se yon timoun sanble w, sa vle di se pitit ou. Etan done ke m te gen m rantre pitit la, paske se mwen se papa, m t ap toujou fè ADN pou li, men sa pa t janm nan lespri m pou m al fè ADN pou pitit la. Alò, pi gwo rezon ki koz sa, se kisa l ye? Pi gwo rezon ki koz sa, se dènye fwa yè mwen afwonte manmzèl pou m di l konsa ke il faut parler concernant l'enfant, paske mwen menm je dois partir demain pour les États-Unis d'Amérique, fòk nou konkli yon bagay sou timoun nan. Omwen èske w pa ta ban m posiblite pou m omwen ban m yon fotokopi batistè timoun nan, ban m de bout foto, ban mwen paspò l omwen pou m antame yon pwosès nan imigrasyon pou m rantre timoun nan. Omwen si m ta mouri mwen pa ta la, men pitit la ap gon chans pou l benefisye sa m gen yo. Elle a refusé catégoriquement. Men gen enfòmasyon di ou te konn nan kont avè l avan. Ban m di w yon bagay, lang ak dan toujou gen kont, c'est humain. Ou pa gen kont a madanm ou chak jou? Tout nèg la yo, polisye la, tout moun la, tout gen kont a madanm yo chak jou, c'est humain. Sa vle di ki afè bagay gen kont avè l chak jou a, tout moun gen kont. Men 14 an ansanm, sa vle di ke m te bon pou li. E 14 an, 14 an pa 14 jou, brother. Men pou ki rezon w t al tante lage tèt ou nan lanmè? Ban m di w yon bagay, lè w nan yon sitiyasyon konsa, yon sitiyasyon kote ke m pa t gen kontwòl anyen, fò m di w m pa t gen kontwòl anyen. Lè sitiyasyon an fin fèt konsa, m te wè ke mwen menm m pa bezwen lavi ankò. I don't wanna live no more. Thank you. Bon, se yon sitiyasyon tèt chaje, yon sitiyasyon difisil.